Men 5 fason ke ou kapab pase tan chak jou nan lapriyè. Alò la famille, m espere ke nou anfòm, byenvini sou chanèl YouTube mwen an, kote ke nou pral pale sou yon seri de sijè ki ap ede nou grandi nan relasyon nou ansanm avèk Bondye. Pataje videyo sa ansanm avèk yon zanmi ki bezwen tande pawòl sa yo, epi kite yon kòmantè, e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an. Rete beni. Men 5 bagay ki ap ede w pase tan nan lapriyè chak jou. Premye bagay la, se lè ou leve yon ti jan pi bonè le maten. Pa egzanp, si w pral travay a 7 è, epi tou ou deside swa w leve a 5 è edmi oubyen w leve a 6 è pou w kapab pase yon ti tan nan prezans Bondye. Oubyen tou, kapab se leswa avan w dòmi, ou kapab kreye yon tan pou kapab priye, pou kapab pase yon moman ansanm avèk Bondye. Ou ka priye pandan ke ou nan bis, pandan ke ou nan tren, e menm pandan ke ou nan machin ou, ou kapab priye. Paske ou kapab priye tout kote. Bondye pa limite nou, nou ka priye tout kote e an tout tan. E sa ap ede w pase tan nan lapriyè, sa ap ede w rete ofèt konekte ansanm avèk Bondye. Twazyèm fason ke w kapab pase tan nan lapriyè, se lè w lapriyè ansanm avèk zanmi w oubyen fanmi w. Sa ap ede w pase tan nan lapriyè paske Labib di nou kote de ou twa pèsonn reyini, Bondye la nan mitan yo. Katriyèm fason an se lè w mete yon alam. Yon alam k ap raple w ofèt pou w priye ofèt. Paske dèfwa ou ka bliye ou pa priye. Men si w mete yon alam, sa ap ede w priye. Donk, mwen envite w pou kapab mete alam pou kapab priye. Si w vle pase plis tan nan lapriyè. Donk, sa ap ede w anpil. Senkyèm bagay, e se youn nan fason ke mwen menm pèsonèlman, ke mwen renmen priye, mwen renmen ekri nan yon jounal lè m ap priye. Pa toujou, pa tout priyè ke m ekri nan yon jounal, men ofèt mwen renmen ekri. Ok, donk, ou kapab gen yon jounal pou lapriyè. Li enpòtan. Donk, se te videyo sa ke m te pote pou nou. Pa bliye abone, pataje videyo sa avèk yon fanmi, yon zanmi ki bezwen tande pawòl sa yo. Ale sou YouTube kounye a, ekri Alexandra Jeanty pou kapab gade tout videyo sa. Pa bliye pataje l ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi. Mèsi pou sipò w, ke Bondye beni w. Bye bye.